fanm la talè a men. M ap veye manzè lè biwo m voye vin poste m la baz depi manzè vin la men. Manzè travay m ap bat. Yo sa k rive men. Medam yo e blòdè ap chache e lepè ap chache pou mwen papa. Lepè. Ki jan lepè a ye? Koute. Lepè yo ap bay kòb baz. Monchè, sa w di a e pa manti non. Sonje jan n te konn ap kraze medam yo. Lontan, lontan, lontan. Kounya la papa, medam yo se lepè. Ou wè sa w di a? Bèl pawòl ou di wi men. Kote w di sa men men men. Fanm te dwe la li menm. Sa m di w m ap tann la. Li menm, mwen k prale, m prale. Sonje mwen k jèn jan entènasyonal, ou di w k prale. Mwen jèn entènasyonal, e pwoblèm sa m gen avè w la ou menm. Mwen pa gen pwoblèm. Sa sa gen la. Medam yo frè m si. Mwen k prale. Mwen k prale. Mwen prale. Ayiti, leve m pran tas kafe cho. Anba solèy cho m pase m pran pate cho. Ayiti, 18 novanm nou pale o. Premye bèl nwa kreyòl nou. Sa k fèt? Mwen se Evens. Se Madlove. Kòman m ka ede w mesye? So, m chita depi la, depi talè a, m wè w bagay sa yo. M pa konn, m pa vle w santi w mal pou sa m pral di w la. M vrèman asire m ke m ta renmen. E pa pye m sot wè la? A kisa w te vle m mache cheri? Ou vle m kite pye m lakay? Cheri, se lepè k ap bay lajan. Se lepè k gen machin. M pa nan ti bredjenn. Yeah, m pa enterese. Bonswa nou di w ale a. M pa enterese, ok. Fèk sot di m sa talè a mesye. Se yon pwoblèm li ye. Waw! Se lavi. Tèt chaje. Misye gen la bon nan fanm nan wi mesye. Gade yon kaka misye pa janm goumen. Map tann misye. Map tann misye wi. Ye ye ye. Yo yo sak tonbe? Ah mal pase. Ou wè sa w sot di m talè a? Sa w te di m talè a? Tout sou mwen sou yon boul. Sa w te di m? M di w medam yo lepè y ap chache men. Premyè pawòl ou wè lè fanm nan vire a m wè w t ap gade. Se sa fanm nan di m. Ou èske m gen machin? Li se pa pye l te wè m mande si pou m kite pye m lakay mwen. Èske m ap vini? M tèlman wont baz atè m chita. Fòk chanje bagay sa wi menn. Fòk chanje bagay sa wi baz. Gon lòt k ap vini ankò. Sa rezi w pran chans ou. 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 N ap tann li, n ap tann li. Ou pa dwe prale papa. Ou pa dwe prale. La belle, la lumière. Ou gen la bon, ou byen pase, ou byen pase. Lage m ap tann. Sa? Ou anfòm? Wi, m plis ke anfòm. Avan nou pa m sa di. Fedline. Ok Fedline ou vrèman bèl. Mèsi. M felisite w pou bote w. Mèsi. Anfèt, mwen m ap gade w depi anlè a la ou konnen w ap vini vrèman boulvèse lespri m. Kilè w te gentan wè m ap vini jiskaske w te gentan wè m boulvèse lespri la? Chè a te m di w, li pa fòseman fò m te gentan wè w, fò m te gentan wè w pou m te gentan konn kiyès ou pou boulvèse m non. Ou ka konprann? Paske santiman, imedyatman ke w wè moun, kè w bat fò, li ajite. Se vre? Men ban m di w yon bagay, ou pa menm bezwen rive pi lwen. E pa jan de moun sa yo, m pa bezwen ti jèn bagay sa yo, ti jèn. E ti granmoun mwen bezwen, ti granmoun, bèl ti granmoun fre k ap mache byen fre, k gen lajan. Kòmsi m pa fre jan m ye la? M pa bezwen ti jèn, e ti granmoun mwen bezwen. M bezwen ti granmoun, bèl ti granmoun ki gen konpòteman jèn jan, bagay sa yo ki fre, santi bon, e yo m bezwen. Ki gen lajan, ki ka ban m lajan. Sa vle di nou pa gen lajan? M pa konnen si w gen lajan, men m di w e pa jan de moun sa yo m ap chache pou mwen. Bon, ale, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. Mèsi pou konpreyansyon an. Pa gen pwoblèm. N ap rive ankò. Se ton plezi. De tout fason, ou te ka ban m nimewo w, nou te ka pale. Non. Pa gen pwoblèm non. Yo men, hey! Kaka voye. Byen pase. Kaka voye. Menm bagay la k tonbe ankò. Men de fanm yo, ti granmoun y ap chache men. Yo, kisa n ap fè menm? Yo, e fanm sa yo fò nou bon sou yo baz. M pa konn kisa w ap fè baz. Nou pral pase yon plan bon. Bon, ki ka ede m? Menm lè ki eseye. Jhon. Ah, misye fò vre wi. Misye fò. Ann chache wè misye non. Sa w wè. Non, ou konnen, misye, yo toujou di w konsa e fè a e bat li toutotan l cho. Yeah, misye toujou anba. Bon, e misye toujou renmen chita la ap tann fanm wi. Ann vire al gade misye. Ann al gade si wè misye. Ann prese monchè. Monchè, ou pa konnen ekip yo ane a nèg, se kaka y ap voye sèlman nèg. Monchè, ou pa vin pale m de afè foutbòl paske ekip mwen pèdi talè a menn sa pa fè m byen menm. Ah monchè, e mwen, pa m nan pèdi tou menn. Ou konprann? Monchè, sa fè m mal anpil menn. Yo pa konn ti ekip k ap bat yo menm. Bon, sa k pi mal la menm, m arive pèdi lajan m avan wi menn. Pèdi kòb menm? Sa w ap fè kòkòt la wi? Ou gen lè fou. Mwen pa janm gen kòb non, mwen fanatik menm pa janm. Yo, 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 yo! Sa gen la ti mesye? Sa gen la baz? Ki pwogram voye nou la mesye? Poze wi menn, sa gen la menm, di non, sa k regle? Depi m wè nèg, depi m wè sa nèg yo gen pwoblèm. Mwen menm la pou m pase. Pase, pase. John, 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 sa k ap fèt zanmi m? Bout kolòn. A ba nou. Sa k cho? Bon men, nou poze. Ah. Yo. Monchè, John, nou gon pwoblèm la, ou konn depi nou gon pwoblèm, e kote nou vini. A men sa m te di w, m pa di w, m pa di w pwoblèm nèg yo gen. Yo. Pwoblèm. Sa. Ki pwoblèm an nou mesye? Sa, paske m konnen w pa janm pa gen ide. Sa, fò w ba nou li, fò w jere li. Anben, esplike m. Pwoblèm lajan m la. Sa ye? Nou konnen w bon li. Non, nou pa gen pwoblèm kòb. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Monchè. Sa rive, de medam nou kontre. Nou jwenn youn avan. Bay bay John bagay la byen jan l ye a. Jwenn youn avan. Fanm nan di m yon pawòl. Misye vin jwenn li, li di l menm pawòl la ankò. O wi, se granmoun yo bezwen. Granmoun? Ou konnen nou menm lòt nèg yo. Medam yo di lepè ap chache la. Wi, nou pa gen machin. Ou konn sa fanm nan di m? O, e pa pye m te wè, m di w pou m te kite pye m lakay. Yo! Sa mal menn. Nou sou moun twòp. Yo, nou pa wè kisa moun fè n. E, medam sa yo fò n kraze granmoun baz. Sa n ka fè la menm? Nou konn, kite John, de wè l ap panse la, ba nou bon bagay, yon bon plan bèl gen la wi. Bon plan mesye. E vre. Badou. Met men w la ti nèg. Monchè, ou konnen lanati se nou k kontwole. E pa nou, mwen lanati mwen k kontwole sa. E vre. Ou konn sa n ap fè mesye? Di mwen. E. Sonje sa m di w la byen wi. Mesye, ou konn sa n ap fè? Medam yo di se granmoun yo bezwen, se ti lepè, pa vre? Wi. Ou konn sa n ap fè? N ap makiye an granmoun. Sa ka bon wi. Degize an granmoun. Nou pa ka al ekri an granmoun. Misye, bagay sa pa, bagay sa pa ka. Makiye, mesye. Ou menm John, m p ap janm bliye w vre, ou se boul grenn mwen monchè. Makiye, makiye. Pa gen pwoblèm. Makiye, epi si nou ka menm jwenn yon machin prete. Bon, nou gen dwa pa jwenn machin. Non monchè, depi w granmoun ou byen fre. Wi, yo. M ap touye kle, m ap kenbe l, m ap souke l bling bling, m ap mete nou byen fre, mete nou byen fre, bèl ti kepi meksiken nou sou nou. Ou fin pale John, ou pa bezwen pale. Sa ka bon wi Thomas. Sa ka bon wi. Sa John di yon bon pawòl wi men. Bon, mesye, e mwen menm tande sa John di nou an, e mwen menm, mwen vle ba nou yon bon konsèy k ap mennen nou nan vrè chemen. Tande la. Ou koute m ba nou konsèy deyò, w al ba nou konsèy ankò. Tande, tande, zanmi. Monchè n ale, tande. Tande, tande. Monchè n ale, papa. Tande, tande. Ka misye a ka pi bon, mesye. Pa misye a ka pi bon. Mwen menm m konnen tout sa w di m, tout sa w di m m ap fè l. Si se sa w di m al touye moun, al vòlè, m p ap fè l. Tande, tande. Enben, al tann. Mesye, nou wè. Misye ap enterese m, tande, papa. E lafanm, gon bagay yo di w, lafanm gen ti sèvèl. Ou wè kesyon misye ba nou, e repons misye ba nou an, li p ap bon pou nou. Sa k fè sa? Ou konn sa k fè sa? Pi devan, si medam yo vin. Tande, tande, tande. Si medam yo vin dekouvri nou, l ka mal pou nou. Ou wè fi a? Fi a pa bezwen tout sa nou bezwen. Ou wè la, kote nou wè l te blaze nou, nou te sipoze plis pran nou pou n al pale ansanm avè l. Kiyès? Bon, fanm nan gen dwe blòdè l bezwen. Ou vle granmoun li bezwen, mwen blòdè m, sa m pral fè l ankò? Tande, tande, tande. Bon, m pa menm nan travay menm. Tande, tande, tande. Mesye, n ap mete brenn nou sou nou, nou pral kwaze avè yo. Tande, tande. Wè sa nou la? Wè, nou pral mete dyalòg. Nou pral mete dyalòg sou yo, pale avè yo. Ou chanje, ou chanje e nan Angelica? Wi, wi, wi. Ok, Angelica te. Kite misye met dyalòg baz. Kite misye met dyalòg. Yo, met dyalòg pou tèt ou tande papa. Met dyalòg pou tèt ou. Mesye ale. Met dyalòg pou tèt ou. Met dyalòg pou tèt ou. Mesye fè sa m di nou an, n a vin ban m nouvèl. Monchè John, e nèg yo e zanmi w yo ye menn, yo vin mande w konsèy. M panse ke ou te ka oryante nèg yo pi byen menn. Monchè, nèg yo, se konsèy yo te bezwen, se fanm yo bezwen menn. M ba yo sa m konnen an, men. Non, paske nèg yo. Ou pran sa m ba yo a, se li. Non, non, tande byen, nèg yo mande w konsèy. Sa vle di, men nou ka bay nèg yo yon konsèy k ap oryante yo vè lavi. Men la, men, lè w voye nèg yo al makiye, men, pou y al twonpe medam yo, men, lè medam yo vin konn sa, men, nèg yo ka mouri, men. Yo ka menm fè yo fiziye w, men. Bon, kòm ou menm, se konsa w te ka. Dat m ap tann li, dat li mete m chita la, li pa janm vini. M fatige chita, nan yon koze, mezanmi. Bon, kote m te ap soti? Ah, talè m prale, depi m pa wè l la, m prale. M tèlman prese pou m vin jwenn ou la. Dat m ap tann ou la, m fini. M manke ale wi, pitit. Mwen va menm. M manke ale, pitit. Dat sa? Ki m pa di sa? M la, m ap fè, pitit. M sot rankontre 2 mawozo la, m tande, oh, mwen menm e ti granmoun m ap chache, ou konnen mwen bay yo e ti granmoun. Ou te jwenn yo tou? Ebyen sa pou l te ye ankò. Anvan m ta pral nan bredjenn, m ap mache a pye toutan. Pa t ap gen bagay konsa cheri. Ou menm se ti granmoun fo. Pa konn mwen seri ti granmoun yo byen fre. Se ti bout machin. Hey! Bèl, y ap ba w lajan, y ap fòse. Fo fre, gon jan. M ta prèt nan mizè la. M pral nan benyen chen. E ti mawozo yo fè m tranpe wi, ki fè m poko janm ka rive la wi. Kote pou pral la yo tou? M wè yo chita byen poze, y ap rele m, oh yo ka fè sesi, y ap fè sela, bò isit yo renmen m. Yo tou abiye kote yo te ka fè. M di yo m pa bezwen jèn gason, m pa bezwen ti bredjenn, e ti granmoun m bezwen. Yo fre yo santi. E avè w m ka zanmi pitit. E bon lajan, m pa pral sou men machin. Pitit granmoun m ap veye, mwen m ta wè granmoun nan mwen k ap poze. M pa menm kite yo rive sou mwen. Avè w m pral bay piyay, m veye chen. Enben ann ale nou sè. Yo baz, nan ki ane n ap achte yon moto menm? Monchè, m poko konnen non men. Men sanble ou menm se rèv an moto w gen menm. Ah monchè, men nou pase pa bekàn kounya, fò nou pase pa moto a menm, fò m ansanm. Mwen menm se yon machin m te bezwen achte papa, dènye mak. Men ou mèt sa menn, fò w pase pa moto, lè fini pou pase pa bekàn menn. Ou pa ka, pou pase pa machin nan, men ou pa ka pase bekàn lè fini pou di machin non. Fò w kòmanse panse pou wè si w ap pran moto, lè fini pou wè si w ap pran bekàn non. Kòmanse machin, bagay sa yo. Monchè papa. Medam! Demwazèl! Medam! Pale nou silvouplè. Sa nou gen n ap rele nou an? Medam! Talè, nou menm tou n ap rele.